Kiyès sa k ap kraze vye baryè m nan la? Mwen menm kote m vin la, m te dwa pale anpil la. Anben, bay lòd mwen fèmen kay sa nan men w. M ansent cheri, m pa wè règ mwen. Kote w ansent la? Kote w ansent la? Pou m di w m ansent, w ap di m ap pale, m ansent. Kote w di sa la w vin ansent la, my love? Kote, a kisa m pral okipe pitit sa la? Cheri, m ansent, m pa wè règ mwen. Ou te di pou m fè planin, ou pa t fè planin nan vre? Cheri, planin nan fini, m ansent. M ansent, fò m di w m ansent. Ye, ye, sa ki la? Apa my love ki vin kote m la, m tande l ansent, tande l gwòs, tande l gwòs pou mwen. Anba tandi sa. Moun e lèm y ap manje a frè m. Li pral nan relasyon avè m san kapòt. Mwen di l konsa li ansent li pa vle sa. Li te di m li fè yon planin, mwen menm konnen l fè planin, mwen menm m ap lage de gidon. Sa w di m la? Planin nan fini lontan sa cheri, m ansent, m di w m ansent. W ap okipe pitit la. Mwen m ap reziye m. M ap reziye m frè m. Nelly, sa k genyen? Pou pwoblèm mwen gen nan kò m la, pa vin ogmante sou pwoblèm mwen non, Nelly. Kisa? Sa fwa si m p ap kapab, m p ap kapab.